Ann ale, nou mache. Senyè a, li montre m mo. Pou li te voye yon sèl mo, m pa konn si menm pa m sonje sa l te di. Li te montre m yon sèl mo. Wi, li te montre m yon mo. Yon gwo mo, kòmsi si ou jwe, si ou jwe kòmsi si ou te yon jwe, ap bay menm li pa di yon mo. Li te montre m. Bagay la, li te kòmanse alèz la. Lori, Lori, Lori te montre m. Wi. Bonjou tout moun, tout peyi a, Ayisyen nan Dominik la. Seleksyon senior a. Dani! Vwala Dani. Dani, wi. Prezante w. Bonjour, je m'appelle Dani Etienne. Dani Etienne. Oui. Roselor. L'ancienneté. Roselor, Roselor. Se Roselor Borgela. Envite tout moun nan match la. M swete tout Ayisyen vin sipòte nou e m kontan retounen nan gwoup la ankò. Demen si Dye vle nou pral batay epi nou pral dèyè 3 pwen. Kòman w twouve gwoup la? Kòman w twouve anbyans ki genyen nan gwoup la? Pa gen anyen ki chanje, toujou menm anbyans lan, tout timoun yo kontan wè m, tousa. Batcheba! Batche but! Ou konn fò moun yo. Ou anfòm, Batcheba? Wè, nou anfòm, nou la. Anbyans gwoup lan, antrènman yo, kòman sa ye? Ah, anbyans gwoup la trè byen, nou antann nou trè byen, menm ke gen moun ki sot Kanada e tout, men nou tout se Ayisyen, nou antann nou trè byen e n ap prepare match yo. Fizikman, ou santi w opwen? Wi, wi, sa va. Se vre vwayaj la te long anpil, men nou rekipere nou, de twa jou nou rive la, nou rekipere e nou konnen se pral mantalman ki pral jwe plis e se pou sa n ap prepare nou mantalman plis ke kò a. Se depi tèt la vle, kò a pwale. Avèk nouvo staff teknik sa ki anndan tèt seleksyon an, kòman nou santi nou, nou dans le bain? Wi, wi, tout bagay byen, tout bagay byen mache ak staff la e tout, moun antann yo trè byen. Voilà. Voilà. M ap mande pou tout Ayisyen yo ankouraje medam yo, moun ki pral gade nou, ankouraje nou. Sa fè lontan ke n pa gen konpetisyon. Nou konte sou yo anpil pou yo ankouraje nou e nou menm pou n al fè tout sa nou kapab pou n genyen match yo. Maintenant, nous avons Megan Cécile. Megan Cécile, ou anfòm? Wi. Ou trè anfòm. Trè anfòm. Ou te avèk seleksyon U20, mentnan ou avèk senior lan, kòman sa ye? Se si ke se yon chanjman nivo, fò w gen adaptasyon, men sa m panse kòmsi li ka elve nivo pa m, paske gen medam ki gen anpil eksperyans k ap jwe an Frans e tout bagay sa, sa di li elve nivo tout moun, sa di ekip la, gwoup la ap viv byen epi nou gen tout yon bon nivo. Nou deja prè pou demen pou n afwonte Honduras, nou gentan antrene? M panse tout moun prè, nou gentan antrene, nou met tout bagay yo an plas, m panse nou prè epi nou pral gen viktwa nan devan Honduras. Yon staff fransè ou te abitye avè l deja, pa gen okenn chanjman? Non, pa gen okenn chanjman, kòmsi nou te gen staff fransè deja, m panse nan menm linye n ap travay, epi ekip la toujou gade bon. Mèsi. Bonjour. Lara, se Lara Sofia Larco. Bonjour, je m'appelle Lara Sofia Larco et j'étais née en Haïti. Ma maman était née en Haïti et mon papa était né en Haïti. Et je suis vraiment honorée de jouer avec l'équipe pour aller gagner la Coupe du Monde. Voilà. Donc, vous êtes qualifiés. Oui. se Ayisyen. Nou se Ayisyen. Hello. Lorena Timide. Ale Ayiti. Notre fameuse Melchida et Duvernay. Salut! Se difisil ke ou pa la avèk nou, malerezman. Kòman w fè konnen? Malerezman, li blese, se konfime ke li pa gen posiblite jwe de match yo avèk nou. Ke se swa pou Honduras, se pou Sen-Vensan, oubyen Brazil. E mèsi pou gen mikwo. Pale avèk piblik la nan sikonstans difisil sa. Donk, se yon nouvèl ki ase difisil pou nou tout. Pou mwen, se yon sitiyasyon ki enpe konplike paske mwen te prè pou mwen te fè lonè peyi m, pou mwen te vin ede ekip la jan ke m te kapab, men malerezman se pa posib. E mwen espere la pou pwochen tou yo, e se si, paske se pou sa ke mwen fè bokou plis prekosyon, pran swen afen ke mwen pa out de tèren an pou bokou pli lontan. Donk, sa fè m mal, men m panse sa fè tout moun ki t ap atann mwen jwe bokou plis mal. Donk, antouka, mwen, m ap di nou ke m ap la byento. Donk, se enpòtan e se sante avan tou. Donk, m ap pran swen tèt mwen afen ke mwen tounen pi vit sou tèren an pou m reprezante peyi m. Kapitèn UV, men se konfime ke w ap avèk UV ou pa? Se yon bagay ki konplike, men se pa pou konfime, men se pa yon bagay ki pou konfime. Donk, pwofite de prezans ou devan mikwo Fédération Haïtienne de Football pou w pataje kòman sa ye o nivo de Stade de Reims, kòman evolisyon ye, kòman w ap fonksyone anndan ekip la. Ben, Stade de Reims se yon ekip ki vrèman akeyan. Donk, se kòmsi m te gentan gen plizyè ane laba. Paske mwen se yon moun tou ki, m ta di sa, mwen fonn pami lamas. E donk, klèb la, jwez yo, staff la, yo rann entegrasyon mwen pi fasil nan klèb la. Sa vin pèmèt ke mwen mete m plis alèz pou m te kapab pèfòme m pi byen. E donk, se yon eksperyans ke m ap viv laba ase byen. Donk, m ap kontinye sou menm lanse sa pou ke m kapab pwogrese e ale pli wo ke posib. Voilà. De retour en sélection senior, quelle est l'impression, comment tu te sens? Bien, nou la, on va gagner. Non, un bon effectif, vraiment, ça se sent bien. L'ambiance, l'ambiance est forte, l'équipe, gwoup sa, li fò, li bon. Wi. Envite fanatik yo vin sipòte ekip la. Ah wi, vini, vini, vini nan stad sa, nou la, n ap ganye match la, e ann ale. Nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen nou ye. Oh, Dani bezwen pale ak pèp ayisyen. Dani, ye Dani, ye Dani. An kreyòl, Dani. Ah, m ap pale an fransè. An fransè. Oui, ok, ok. Bonjour, je m'appelle Dani Etienne et je suis haïtienne-américaine et je suis excitée pour jouer avec l'équipe. Bonjour. Merci, Dani. Milan Pierre Jérôme. Milan Pierre Jérôme, bienvenue au Sport Milan. Bonjour. Mwen renmen Milan Pierre Jérôme. Mwen excited. E Haitian American. E tout moun bon bagay. E Nou se Ayisyen. Ayisyen. Wi, e ann ale Ayiti. Voilà. C'est mon tour? C'est mon tour? Kapitèn. Gwoup la avèk nou depi pratikman 2 jou. N ap antrene, nou gen des séances en salle, des séances sou teren. Kòman ou menm ou ap viv eksperyans sa depi 2 jou? M twouve se byen, nou gon bon gwoup avèk anpil talan. E nou la depi 3 jou, donk n ap eseye antrene, antrene, apprendre à connaître les nouvelles. Et je pense que pour le match, on sera prête. Fizikman, ou santi gwoup la an pwen, epi ou santi gwoup la matche avèk staff teknik lan? Wi, wi, m panse ke nou gen yon nouvo staff e osi de nouvelles joueuses. M panse ke de jou an jou, n ap aprann a konèt ni coach yo, ni nouvèl jwez ki vini yo. E de jou an jou, sa, petit à petit, n ap avanse. Gwoup nou pral jwe an, li gen Honduras, li gen Saint-Vincent et les Grenadines, li gen Kiba. E ou deja gen yon ide de gwoup sa a, de ekip yo? Wi, nou jwe avèk Kiba deja. Honduras, se la premyè fwa. Kiba, nou gen yon ti ide. Kiba p ap fasil, e tout comme les deux matchs qu'on va jouer demain et le 20, m panse ke n ap met konsantrasyon, travay di, epi m panse ke si n ap travay, sa ap pote fwi. Mesaj pou pèp ayisyen ki ap tann match sa demen nan stad Félix Sanchez a konte de 5 è. Bon, m konnen sa p ap fasil avèk Covid tout sa, men m ta swete tout Ayisyen ki Dominik, Sendomeng, ki Sendomeng, pase nan stad la, vin sipòte nou, vin gad match la, vin wè kisa nou ka fè. Gade l nan tele osi, sipòte nou. M panse ke nou bezwen sa paske sa fè lontan ke nou pa jwe ansanm. M panse un peu de support, ça porte du bien. Ben, nou se Ayisyen! Ouais! Allez! Merci. Merci à vous. Justement, merci Benji. Voilà, c'était donc la sélection nationale féminine senior qui est en concentration en République dominicaine, dans la ville Santo Domingo, ki pral jwe kont Honduras demen nan stad Olympique Félix Sanchez nan Santo Domingo a konte de 5 è. Men n ap raple tou Benji, se pa yon match ke nou vin jwe nan Sendomeng, se yon match nou te sipoze resevwa lakay nou, ok? Men avèk konjonkti difisil ke n konnen ki gen an Ayiti, nou oblije delokalize match la. Pou anpil moun k ap mande, se yon match ki delokalize. Men antretan, n ap gen yon deplasman pou n fè touswit o nivo de Kiba pou n al jwe kont les Saint-Vincent et les Grenadines. Antretan, nou pral gen yon seyans antrènman ofisyèl aprè midi an, nan menm teren ke m te antrene yè lan, ki se a San Cristobal nan Proyecto Gol. N ap gen plis detay ensesaman sou paj Federasyon Ayisyèn de Football.